sa menm. Aprè sa, ban m kouman sa ye. Frè m vin la, mwen anfòm, m ap gade w konnen. Nèg te dèyè a, men pa rapò ak jan Rodrigo vin fè m ye, m vin pa ka sipòte. Nivo strès la tèlman moute wo pou mwen, yon gason wè ki rete Sendomeng, se reziye. Se ke pou jan prezidan an lage dèyè nou, imigrasyon, lapolis, sa ki tiye m nan se lapolis. Imigrasyon, yon lè konsa l pase. Men lapolis sa chak jou, chak jou, chak jou. Finalman, m oblije retounen nan peyi m. M vin mete men nan kanal la k ap koule a petèt yon lè. Donk te ka rale souf. Monchè, m tande dèyè a men kòman, kijan w di dèyè a ye men monchè men. Sa vle di ke yon nèg, depi li plis posib, lè w lakay ou, ou konn sa m vle di w la? Vle pa vle, lakay pi bon. Lakay pi bon. Pou sa m ap andire dèyè a, m oblije vini nan peyi m, m a andire l lakay mwen. M vini, m oblije vini. M ap travay m wè kòman m al pote yon sipò m nan kanal la menm. Paske m santi lakay mwen m ap pi konfòtab nan sans sa a. Monchè, enpòtan monchè m byen kontan paske ou vini. Sa vle di ke lè w vin lakay ou se enpòtan paske pou jan pou sa ke m tande k ap pase dèyè a, pou imigrasyon nou tande Ayisyen ap pran dèyè a. Monchè se byen kontan sa paske ou vini. Menm mwen menm tou paske m te gen panse ke m ta pral dèyè a monchè sa vin rann mwen plis m pa pral dèyè a ankò paske m pa gen anvi al dèyè a. Kòm ou pat gintan ale frè m, m pa konseye w ale. Kèt men, an palan de sa, m tande Alix te vini Ayiti. Monchè, misye te vini menn. Misye te vini, mwen avèk misye, nou t ap chache pou nou te jwenn timoun yo. Nou pa t ka jwenn timoun yo. Men misye la, men misye poko ale. Misye poko ale? An palan de sa, dènyèman avan ke m vini an, m pase lakay Alix la. M tande madanm, m mande madanm nan pou li. Men lè m ap parèt, m te fè yon diskisyon palan de timoun. Ta sanble m ke yo di m pa vle pou al di Alix sa tou. Non monchè, m pa ka di monchè, m pa ka di Alix yon bagay konsa monchè, paske se pa ou e gason e gason k ap pale. M kwè nan ou. Ta sanble m tande yo di tou de timoun yo pa pou Alix. Kisa w di la nèg? Monchè, jan w tande l la. Pandan m ap vire, pou fason m tande moun yo ap pale a, ta sanble yonn nan timoun yo pa pou Alix. Eyy monchè, m poko janm kwè toujou menn. Pase menm pou mizè menm konnen ke Alice pase monchè menn. Alice vin, li gen 2 timoun, li abandone 2 timoun yo. Misye antre Sendomeng. Misye, lè bon, lè menm misye fini an, pase misye di konsa ke li kite 2 timoun Sendomeng bagay sa yo menn. Kounye a pou misye, ok, e si misye ta fin konprann li konnen timoun sa yo pa pou li menm? Ekoute, m t ale nan konstriksyon an, m te pale ansanm avè l, m te ba l yon grenn konsèy. M te di de timoun yo ki Ayiti a, fè yon fason pou l te vire je gade timoun yo. Si timoun sa yo pa pitit Alix, hum, antouka, si w wè ke ou ka ede l jwenn timoun yo, zanmi m, ede l jwenn timoun yo. Men wa sonje sa m di w, m pa vle pou w repete Alix sa. Men fason m tande madanm nan ap pale, fason m tande fanmi madanm nan ap pale, ta sanble m yonn nan timoun yo ankò pa pou Alix. Monchè, antouka, m byen kontan paske ou di m sa menn. Monchè, m pap kite Alix konnen bagay sa non. Paske si misye konnen bagay sa, monchè, li ka menm mouri sou kont mwen menn. Monchè, li t ap enpòtan anpil si misye pa t konn sa. E m pa ta swete pou l konn sa. Si toutfwa ke l ta konn sa tou, se pa nan bouch mwen oubyen nan bouch ou. Non monchè, misye pa konn bagay konsa. Si misye konn yon bagay konsa, monchè, misye ap mouri sou pye an menn. Se sa menm. Oh! Oh! Alix! A gen la frè. Kouman nèg ye menm? Ah papa nèg la ye menm. Chita non papa. Ah. Oh m panse gwòg nou nap bwè la ye paske jan yo di kleren lakay la bon. Ou konnen misye se patnè pam li ye monchè nou gen lontan ke nou pat wè. Mwen ak misye nou nan fon ti pale la menm bon. Bon Dave m kite w dèyè a menn, kilè w ateri la menn? Monchè m la pandan omwen pandan 3 jou menn. M tap mande Silvio pou ou la papa. Yo di m li wè w nan peyi a, papa, w ap byen pase. Ah! Monchè, m pa byen, m p ap byen pase. Poukisa w panse menn? Pou timoun yo, paske malgre m fè sakrifis menn, m kite lòt timoun yo lòt bò a menn. E ou konnen timoun yo lòt bò a m renmen yo anpil menn. But, m oblije m kite yo, m vini isi a Ayiti menn. Vin rejwenn lòt timoun yo, malerezman, jiska depi lè m vini an, chak jou m nan lari, m ap chache, m mete moun chache timoun menn, m menm al nan stasyon radyo, kite mesaj, but, yo, m pa konn sa pou m fè ankò menm. M pa konn sa pou m fè ankò menm. Kyèt, men, Alix, men bon m di w yon bagay, èske depi lè m t ale, m te kite w nan konstriksyon an, men, m antre andedan plizyè fwa m ap chache w m pa jwenn ou, èske w pa te tounen depi lè m, depi menm moman an? Mwen menm nèg, mwen te la, m kite travay sa lontan monchè, mwen menm, lè fini, enjenyè sa ta banm pwoblèm bòs, yo pa vle peye nan pri, ou konnen jan yo vle deja itilize ayisyen nan yon sans, tout travay pou yo fè w fè yo ba pri ba lat pou yo, e bon, m te wè ke pri a yo t ap peye m nan travay lan li pa t sifi, bon, m te jis bay vag frè. Monchè sa k enterese m nan moman la, se rejwenn timoun yo men, se rejwenn timoun yo, e m tou prè pou m gade pou m bay tout sa m gen pou m jwenn timoun yo. Wi frè m, e sa ki vin rive pou mwen menm, m sispèk ou vin Ayiti twò ta. Nan lè al chache timoun yo, e ou vin vini twò ta. M byen kontan kounye a la, a la rechèch. Paske timoun yo pa mouri, petèt yo gen dwa yon kote ou menm ou gen dwa poko jwenn. Sa fè m mal. Ou konnen sa fè w mal, Alix. Se papa w ye, gen dwa nan moman sa te pase a frè m, bon m di w yon bagay, m wè te zizo zanmi m. Nan moman sa te pase a gen dwa se manman t ap nwi w osinon ou gen dwa te fè bagay la pa emosyon. Ou konprann sa m di w la? Men kounye a m byen kontan konsyans ou touche w. Timoun yo se pa w yo ye, retounen w ap chache yo, m swete Bondye fè w rejwenn yo. Ou konprann sa m di w la frè m? Mesye, mwen menm ban m di nou byen, sa rive m li rive m deja. Ou konn sèl konsèy ke m te kapab ban nou mesye? Pa janm nye pitit nou demen paske wè demen se kanmenm w ap sibi kanmenm. Se mwen k pou di nou nan kisa nou ye. Non, pa nou menm. Monchè, ou konnen si tout fwa ke ou ta vle jwenn timoun yo, m ap ba w yon konsèy. M raple m dènyèman m ap pale ansanm ak yon zanmi m ki esplike m timoun yo gon kote yo dòmi. Men espas yo dòmi an, yo vini ta nan aprè midi. Men yo leve bonè, yo sòti. Mwen si tout fwa ke ou ta vle jwenn timoun yo, ou prale nan espas nan lè a 5 è pou 6 è. Menm lè ou wè 6 è a pou rive, yo poko vini, ou mèt fè yon ti tann toujou, y ap vini paske yo di m se yon kote yo pa neglije, se la yo dòmi. Men sof ke yo leve bonè. Si tout fwa ke ou gentan ale nan apremidi an tou, ou pa jwenn yo, ale nan maten, nan yon lè ou konnen se ou menm ki ka leve yo, epi w ap jwenn timoun yo. Yo menn, e nan ki zòn ou panse m ka jwenn yo menm? Yow! Di m non silvouplè, nan ki zòn ou panse m ka jwenn yo? E, m ap esplike w byen. Èske w konnen nan zòn Kaboulo a, e bò vye kay e frè Sen Jak t ap fè a, kay ki pa fini an. Wè lè w antre, paske w konnen li plizyè chanm, yo fè m konnen lè w antre nan premye chanm nan, nan dezyèm chanm nan, w ap antre nan koulwa a. Paske se espas sa a ki lib. Se la k pa gen gravye, se andedan sa a timoun yo dòmi. Koute byen sa m di w la, bò frè Sen Jak la, nan vye kay frè Sen Jak la, nan riyèl Kaboulo a. Monchè, depi m byen di w menn, m sonje zòn nan. Men m pa ka di w konsa ke m sonje vye kay Jak la. M konn ki kote monchè, m konn de kay misye ap pale a monchè. Ou konn ki kote men? M konn ki kote monchè, m ap mennen w nan kay la monchè. Monchè bon mwen, men pral fè 6 è men, nan men ale nan papa. Monchè de, respè pou nou de frè. Monchè, n ap pale ankò, n ap nan bon fwa nou men, n ale non men. Monchè, m ta swete, m ta swete nou jwenn timoun yo. Pa gen pwoblèm monchè. Men ok. Ok, ok. Dakò. Kèt mesye, wè nan kisa Alix mete tèt li. Timoun yo l te pi meprize a, timoun yo l te plis renmen an, se yo menm ki pa pitit li. Gade nan kisa l lage tèt li. E de timoun ki pa l yo menm, y ap dòmi nan lari. Ou wè nan lavi sa yon nèg ap gate a mesye. Fò w pran egzanp wi. Pitit ou pou ba l lanmou. Pitit ou fò w pran swen de li kèlkeswa sa w te gen ansanm ak moun nan. Kèlkeswa sa w te gen ak madanm ou. Pitit ou rele pitit ou. Madanm ou gen dwa separe, men ou pa gen dwa janm separe ak pitit ou. Se la, pa egzanp, sa ki pase Alix la, sa dwòl anpil menm. Ouh! Antouka, m ta swete l rejwenn timoun yo e pou l kontinye, pou l reviv, pou l bay timoun yo lanmou. Paske konsyans li ki repwoche l nan moman la, si w wè l ka retounen sou degre sa a, pou l tounen vin jwenn timoun yo. Liline pitit ou, ann fon ti chita la. Liline pitit ou, kilè Bondye ap di yon mo pou nou? Antouka, Bondye k konnen. Ebyen, n ap lage tout bagay nan men Bondye, ann ale non. A, ann fon ti chita la pou n gade ti mesye yo k ap jwe foutbòl. Men l ap fin ta wi, ann ale non pitit. Ann ale non. Aris, men timoun yo! Love! Liline!